Not yet. Bonjou, bonswa. Jodi a nou pral aprann kijan pou nou vann Bitcoin nou. So, sou sit lan, nou deja konnen kijan pou nou achte Bitcoin. Kounye a nou pral aprann kijan pou nou vann Bitcoin real quick, byen fasil. Ok, first of all, n ap open website la. Epi la, sa se entèfas lan kote pou vann Bitcoin nou. So, ann zoom li. Nou zoom li la, se entèfas la. Se kote ou ka kalkile. Lè w klike sou kalkil la, e kote ou ka kalkile, se kote ou, pa egzanp, si w ap achte pou 1300 goud Bitcoin, ann di w ap achte pou 1300 goud Bitcoin, ou klike sou kalkil, epi l ap di w konbyen kòb w ap bezwen pou achte 1300 goud Bitcoin, se 11 dola. W ap bezwen 11 dola. Non, konbyen kòb, ya, se sa. 1300 goud Bitcoin, w ap resevwa 11 dola ameriken, 11 dola Bitcoin, ok? So, pou achte, w ap klike sou buy, ki byen fasil, w ap klike sou buy. Epi lè w klike sou buy Bitcoin, l ap ba w yon entèfas kote pou antre tout enfòmasyon yo, ki ka pèmèt ou achte, ki ka pèmèt ou achte Bitcoin. Ok, l ap ba w yon bèl entèfas, kote w ap mete non, email ou, nimewo WhatsApp ou, Bitcoin address ou avèk montan, epi w klike sou enregister info. Enstriksyon pou achte avèk yon twazyèm opsyon ki pèmèt ou vann Bitcoin ou. Sa w ap gen pou fè, se just klike sou sell BTC. Ok, epi w ap mete, premyèman, w ap mete nimewo telefòn ou, nimewo MonCash ou, kote ou ta resevwa kòb la an goud lan, ok? So, e vann w ap vann, w ap ban nou Bitcoin, n ap ba ou MonCash. W ap mete nimewo telefòn MonCash ou an, kote ou ta renmen resevwa kòb la. Se yon nimewo telefòn MonCash, epi w ap mete email address ou, w ap mete email address ou, epi w ap mete konbyen kòb Bitcoin w ap vann, ok? So, si w ap vann pou, ann di w ap vann pou 100 dola, ann di w ap vann pou 120 dola, ok? Ou mete, pa bliye mete email ou, enpòtan paske n ap kontakte w sou sa si ta gon pwoblèm. Lè w fin fè sa, epi w ap klike sou vann BTC, w ap klike sou vann BTC, epi w ap jwenn yon mesaj pa anba. Ann mete sit lan sou, ya, w ap jwenn yon mesaj pa anba, l ap di w voye 120 dola Bitcoin ba adrès Bitcoin sa. W ap gen pou w voye 120 dola ke w ta renmen vann nan ba adrès Bitcoin sa ki an wouj lan. W ap resevwa 8512 goud sou kont MonCash ou, nimewo MonCash ou te mete a, ok? Epi nou mete kontak WhatsApp nou pou w ka kontakte nou si ta gon pwoblèm, si ta vin gon pwoblèm. Ok, sa se fason ou ka vann Bitcoin ou byen fasil sou sit musichaiti.tech/sellbtc.php. Ok? Nou vin avèk sèvis sa, sa vle di ou ka vann Bitcoin ou, li posib, epi otomatikman ou fin antre enfòmasyon, so ou fin voye Bitcoin nan, w ap jwenn yon email sou email ou, w ap jwenn yon email, so sa email nou, sa nou te mete adrès email nou an, nou gentan jwenn yon email ki kòm reçu, ki di ke n ap resevwa, nou vann tèl Bitcoin, n ap resevwa tan kòb MonCash. Donk se email mwen an ki vann sell for $130, se 120 dola a nimewo MonCash lan ki se 44 06 0 15. Se sou nimewo MonCash sa ke n ap voye kòb la, ok? N ap zoom pou ou, pou ka wè pi byen. Sa se nimewo MonCash sa ke n ap voye kòb la, n ap voye goud la, n ap voye 8512 goud pou 120 dola BTC. Ok, pa bliye se website lan sa, musichaiti.tech/sellbtc.php, ke nou mete lan deskripsyon videyo, w ap ka klike epi w al vann Bitcoin ou alèz. Se ni, mete nimewo telefòn ou, mete email ou pou nou ka kontakte w, mete konbyen kòb w ap vann, epi klike sou vann BTC, l ap ba w sou ki adrès pou voye 120 dola a. Toutswit ou fin voye l, n ap voye kòb ou pou ou sou nimewo MonCash ou te mete a. Ok, so sa se yon videyo real quick ke nou fè. N anonse ke ou ka vann Bitcoin, menm jan ou ka achte, menm jan ou ka kalkile ou ka achte, ou ka vann Bitcoin ou sou sit lan tou. Bitcoin nan a 58 000 dola, pandan n ap pale avè w la, le 4 avril, Le 4 avril, 2h17. So, ou konnen l moute l desann. Pou lenstan la, 58 000 dola, ok? Sa se sit sa pou ka vann Bitcoin. E si w ta renmen vann Bitcoin ou pou resevwa dola, w ap ekri nou nan 443 585 09 70, ok? 443 585 09 70. W ap ekri nou nan nimewo sa pou ka, si w ta renmen vann Bitcoin ou, men se dola ou bezwen resevwa, ou pa bezwen resevwa MonCash, ou pa bezwen resevwa goud. Ok, nou, se yon videyo real quick ke nou fè, ki pou moutre w kijan pou vann Bitcoin ou. Nèg PetronPay yo avè m ap pale, nèg k ap fè envestisman nan Bitcoin yo, avè m ap pale. So, se fason nou vin avèk li la pou ka jwenn goud sou MonCash ou, swa dola, ekri nou nan nimewo telefòn wè ki afiche nan ekran la, w ap jwenn dola ou swa goud. Ok, pou goud lan, se sou sit wèb la pou n ale. N ap klike sou Sell BTC, epi n ap gen yon entèfas la ki pou, kote w ap ka rantre nimewo MonCash ou ta renmen resevwa Bitcoin nan, email ou avèk montan an, epi w klike sou vann, w ap swiv enstriksyon yo la, w ap voye montan an bay adrès Bitcoin sa, epi otomatikman n ap voye kòb ou pou ou sou nimewo MonCash ou te mete a, ok? Moun ki ta renmen jwenn dola, ekri nou nan +1 443 585 09 70. Se te Dr. Droid, n ap wè yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo.